Salut, salut, bonjour, bonsoir, sa k ap fèt, sa k ap bay, depi nou tande vwa sa e nou deja wè kiyès, yes, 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 se ti gason nou an, pitit nou an, Lonel Gappy Official, nèg Lagonav, nèg Ansagalè, nèg tou Louisiane ki tounen ak yon videyo pou nou. Mwen remèsye nou chak moun ki gade, ki abone avèk videyo, ki avèk chanèl, ki gade. Nou di w yon gran mèsi paske akoz de nou menm kounye a kote m ye avèk chanèl la, nan vè 10 000 abone, vanse nan 11 000 abone, se akoz de nou menm. Mwen di nou anpil mèsi. E m konnen mwen menm, mwen sou YouTube la, se pa pou fè lajan, e si m jwenn pou m fè lajan tou, m ap pran ni. Ok? Ebyen mes amours, anpil mèsi avèk nou tout ki gade videyo, ki pataje, ki kite kòmantè, ki like, e ki kite avèk on dwèt tèt anba tou. Mwen remèsye ou, kontinye travay la, travay la li menm l ap mache, e kote pou l ta rive a, l ap rive kanmenm. Ebyen mezanmi, nou tout nou konnen kisa m fè. Oh yes. Se truck mwen kondwi kote w wè m chita la, mwen anndan truck mwen, mwen chita, m ap fè lè, talè konsa pou mwen al kondwi. E kote m prale la, m pran chaj Indiana yè, mwen prale avèk li Boston, Massachusetts, e m ap rive demen si Dye ve, avan 8 è pou mwen bay chaj la. Ok mezanmi, nan videyo sa mwen vin, mwen fè yon ti rechèch tou kout, mwen vin gade pou m wè ki kote nan Ozetazini a ki genyen plis Ayisyen. Ebyen an nou swiv 10 kote nan Ozetazini mwen gade mwen wè ki genyen plis Ayisyen. An dizyèm pozisyon nou genyen Texas, yo di konsa ki genyen 4000 Ayisyen ladan l. Bon jan m wè Texas gwo, jan m wè Texas laj, pou senpleman se 4000 sèlman Ayisyen mwen wè yo di k ap viv ladan l, manke Ayisyen Texas. Texas twò laj pou gen senpleman 4 ti mil Ayisyen ladan l. An nevyèm pozisyon, n ap desann nan East nou an, nou di konsa, yo di li genyen 6000 Ayisyen ladan li nan Chicago, Illinois, nan Ozetazini. Chicago se yon bèl ti kote li ye wi, men konsa tou, blokis ap pete fyèl ou tou. Li genyen 6000 Ayisyen k ap viv ladan l. An uityèm pozisyon, yo di yo genyen Maryland ki genyen 8000 Ayisyen k ap degaje yo ladan ni nan Ozetazini. An setyèm pozisyon, yo genyen Connecticut ki genyen 12 000 Ayisyen ladan l. Connecticut la se yon ti peyi mwen menm, se yon ti zòn anpil rakbra, men lè w ap antre nan vil la, monchè, ou p ap regrèt ap gade bèl, bèl kay, bèl otèl, anpitou anpil bèl gwo bilding byen wo. Enben, Connecticut li genyen 12 000 Ayisyen k ap vin viv ladan ni nan moman sa la. An sizyèm pozisyon, nou genyen Pennsylvania, Pennsylvania ki Philadelphia, Philadelphia, Pennsylvania, yo di konsa yo genyen 13 000 Ayisyen k ap viv ladan. Pennsylvania yon bèl kote wi nan Ozetazini. M pase ladan l anpil fwa, mwen antre ladan li anpil fwa. Men konsa tou, menm jan avèk Illinois, downtown nan, si w ap pase la nan maten byen bonè, avèk nan apremidi bò 3 zè, 4 è di maten, w ap fè 5 èdtan, 3 zèdtan nan blokis. Li gen anpil blokis ladan li. Ebyen, an sizyèm pozisyon, yo genyen Pennsylvania, yo di ki genyen 13 000 Ayisyen parèy mwen k ap viv ladan li. An senkyèm pozisyon, nou genyen Georgia. Georgia se yon lòt bèl kote ankò. Li genyen 15 000 Ayisyen k ap viv ladan l. Waw! 15 000 Ayisyen k ap viv Georgia. Georgia avèk Texas se yon lòt gwo kote ankò nan Ozetazini an ki laj, ki w ap fè menm selon kote w ap soti, kote w prale, ou ka fè yon 5 èdtan ap kouri nan Georgia pou antre nan yon lòt eta. Ebyen, yo di konsa li gen 15 000 Ayisyen k ap viv ladan l. Konsa tou, menm jan avèk Texas, menm jan avèk Illinois, menm jan avèk Pennsylvania, Georgia se menm bagay la yo ye, blokis w ap pran nan bagay sa, nan eta sa yo, monchè, w ap mande manman w kisa w fè w ap peye. Ebyen, Georgia, an senkyèm pozisyon, yo di li genyen 15 000 Ayisyen k ap viv ladan l. An katriyèm pozisyon, nou genyen, mezanmi, nou konn tande non sa, nou genyen New Jersey, ki genyen 39 mil Ayisyen k ap viv ladan l. Kèt mesye, gen Ayisyen nan peyi Ozetazini. Anpil Ayisyen wi. O manman! Ebyen nou gen New Jersey yon lòt kote ki bizi pase sa m pa konnen an, li genyen 39 mil Ayisyen k ape viv ladan l. An twazyèm pozisyon, nou genyen Massachusetts, Boston, Massachusetts, kote m prale avèk ti chay sa la, mwen pral lage li nan Southbridge, Massachusetts. Yo di konsa nan Massachusetts li vini an twazyèm pozisyon, li genyen 46 mil Ayisyen k ap viv ladan l. Ayisyen debòde nan peyi Ozetazini. Anpil Ayisyen k ap viv nan Ozetazini. Ebyen, Massachusetts li menm li genyen 46 mil Ayisyen k ap viv ladan li. An dezyèm pozisyon, mezanmi, m ta renmen konnen kiyès ki premye pozisyon. Èske nou konnen? San m poko di l, èske nou te ka panse an premye pozisyon, kiyès ki an premye pozisyon? Ebyen, mezanmi, an dezyèm pozisyon, nou genyen, yes, New York, New York City, ki genyen 131 mil, kòmanman, 131 mil Ayisyen k ap viv New York. My goodness, that's a lot. Anpil, anpil Ayisyen. A lot of Haitian are living in New York right now at this very moment. Mezanmi, 131 mil Ayisyen k ap viv New York. New York se yon bèl kote wi li ye. Wo, m pase la prèske chak semèn, m konn ap fè de, twa vwayaj, de vwayaj, ale New York, pran chaj, pran chaj New York, pran chaj Boston, pran chaj Maine, chaj Maine, ale Indiana avèk Florida. Lè w ap pase New York, monchè, gen yon kote ki rele non, se yon bridge, men sa w ap fè la, w ap fè plis ke, monchè, New York busy anpil. Sitou lè w ap pase Bronx, New York, oh my God! Bronx, New York, monchè, w ap pran anpil blokis. Mwen menm, m renmen pase la nan nwit. Gen blokis nan nwit wi, men pa menm jan avèk lajounen. Lajounen menm, monchè, w ap fè anpil tan nan blokis, aksidan, lè w fini wout yo. Ah, monchè, m pa konseye ou ale, ou menm k ap kondwi truck, ou menm k ap vwayaje, monchè, si w te ka fè yon lòt wout pou antre New York, pa pase sou bridge sa nan Bronx, New York. Ebyen, mezanmi, men bagay la. An premye pozisyon, si w pa t konnen, kounye a ou tou konnen. Nou genyen Florida ki genyen 280 mil Ayisyen parèy mwen k ap viv ladan l. 280 mil Ayisyen k ap viv Florida. Florida pa nan jwèt non. Florida, Miami, bon, yo sitèlman gen Ayisyen k ap viv nan Florida, nan Miami, yo gen yon ti kote yo fè pou yo menm, yo rele li Little Haiti. Se kòmsi an kreyòl la w ta di Ti Ayiti. Sitèlman gen Ayisyen ladan l wi, yo fè li, yo fè Ayisyen pa yo, yo fè Ayiti pa yo nan mitan Miami. Ebyen mezanmi, se te ti gason nou an, pitit nou, ti ras nou, Lonel Gaby Official ki te pote ti videyo sa. Si w renmen videyo sa, ban mwen yon thumbs up. Si w pa renmen li tou, ban mwen yon thumbs up. Men ti dwèt anba, m pa bezwen sa. Se Lonel Gaby ankò Official. Mèsi a chak moun tout ki abone, ki like, ki pataje videyo m yo. Mwa! Au revoir, à bientôt. N ape wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi, mèsi, mèsi.